Pèp ayisyen, nou gade yon kès Guinness ki t ap vann 120 dola. Jodi a, kès Guinness sa pase avèk 620 dola. Men nan kisa Gwana mete peyi a, li moute tout machandiz nan peyi a jan n vle. Jodi a André Michel alèz, Ricard Pierre alèz, Majorie Michel alèz, Wench alèz, Pierre Richard alèz, Sorel Jacinthe alèz pou yo wè ki mizè pèp la ap pase. Polisye ap mouri, tout moun ap mouri nan peyi a, pèp la pa ka manje. Pandan ke Pierre Richard gen dinite nan men l, li bay bandi Jenèf yo ki t ap tiye pèp Site Solèy la, pèp Lasalin nan, pakèt chèk. Men pandan ke moun nan katye defavorize yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Jodi an, nèg sa yo te nan opozisyon, yo t ap pale de pèp la. Rony Timothée, Biwon Odije, Viv Ayiti. E mwen bezwen pou popilasyon an mennen ankèt nan ministè nan peyi a yo k ap gagote lajan. Ministè k ap gagote lajan nan peyi a pou yo konnen pou kiyès yo ye. Moun sa yo pou nou depoze plent pou yo. Minis sante a. Nou bezwen konnen pou ki sektè l ye nan peyi a. Pase gon pakèt nèg ki fè silans nan peyi a, yo pa vle pale, men nèg sa yo, pandan ke polisye ap mouri, men se polisye k ap bay nèg sa yo sekirite. E jodi a nou menm, men pri yon kès Guinness, 620 dola, Gwana, bay peyi a yon chans paske Gwana pa pou Ayiti, pa pou pèp ayisyen an. 620 dola, konbyen yon grenn Guinness pral vann? Men fich la m mete l sou li. André Michel, Rika Pierre planifye mizè pèp ayisyen an.